Yes. Se tout vi m. Adan la. Yon eritaj ki twò. Li rachte m. Se ou menm sèl ki ka. Oh, mwen p ap janm. Oh, mwen avè w. Oh, pou tout sa ou fè. Se tout vi m pou mwen louwe. Oh, Adonai gen non. Yon eritaj ki twò pou mwen. Li rachte m avèk san li. Se li menm sèl ki ka fè sa. Mwen p ap janm louwe w ase. Mwen p ap janm ba w glwa ase. Pou tout sa li fè pou mwen. Oh, se tout vi m pou mwen louwe. Oh, Adan lage m nan lanmò. Yon eritaj ki twò pou mwen. Ou rachte m avèk san ou. Se ou menm sèl ki ka fè sa. Alelouya! Alelouya! Mèsi, Jezi! Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè! Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Lè l di rendez grâce à Dieu, e pa sèlman vin la, pale anpil pawòl, epi leve vwa, chante, danse. Sa trè enpòtan. Bondye renmen sa. Men gen bagay pou nou fè, pou nou montre Bondye nou rekonesan. Alelouya! Se nou pral aprann pran vi nou mete l sou kwa. Mennen yon vi de sakrifis pou n kapab vin agreyab a Dye. Lè Bondye gade nou, pou l souri ban nou. Alelouya! Jezi te vin peye yon pri. E jodi a, l mande n pou n peye yon pri tou. Jodi a, lemonn relijye yo reyini an foul. Yo fè konvansyon tou. Men nou menm, lè n reyini kòm yon pèp minoritè, se pou lemonn santi ke Bondye nou an li nan mitan nou. Alelouya! Fò yo santi Bondye nan mitan nou. Alelouya! Se fason jan n ap viv. Jésus Christ dit, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge chaque jour de sa croix et qu'il me suive. Alléluia. Que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Jodi a, annou suiv le Seigneur. Jezi vin sou latè, l soufri. Li onore papa l. Li adore papa l. Paske l jwenn anpil tantasyon nan monn sa. Li jwenn anpil bagay ki te kapab sedwi l, menm jan avèk le premye Adan. Men, alelouya, li pa kite sa k te rive Adan rive l. Li apiye l sou papa l. Alelouya! Li soufri, yo enjirye l. Men l kenbe, l peye pri a. Jodi a, konbyen moun ki vini pou swiv Lesenyè? Konbyen moun ki vini pou swiv Lesenyè? Mwen vin pou vle, mwen vle swiv Lesenyè. Alelouya. Jodi a, se pa ke nou kapab. Nou pa kapab, nou pa gen kapasite. Men li menm, li rann nou kapab. Alò, lè sa a, w ap sonje, rendez grâce à Dieu qui vous a rendu capable. Alò, sa fè w fè yon ti retou a ou menm, pou sonje kote w te ye, kote Bondye te pran w, ki jan de vi w t ap mennen otrefwa, epi kounye a w jwenn avèk yon pawòl k ap mete lavi w an règ, an òd. Ou gen yon lòt, yon jan de vi, yon vi nouvèl ke w ap mennen. Alelouya, ki pa fasil. Men Bondye ap ede w. Nou genyen nan, m p ap rete non. M mande minis yo padon wi. Paske m konnen gen gran minis la, petèt ki te ka gen bagay pou yo di. Ou konnen gen yon kote nan 2 Korentyen premye, si m byen sonje, chèche l pou mwen, li l pou mwen, men frè. E nan zòn vèsè 20, se pa kapab ou te kapab, non. E Jezi konnen sa, li di, san mwa. Nou ta renmen bay Bondye yon bon adorasyon, yon sèvis de rekonesan. M pa la sèlman renmen nan kò a, epi m vini m louwe, m louwe. Men, sa Bondye ap tann de nou menm, se efò nou yo, sakrifis ke n ap ofri yo. Lè tantasyon vini, nou monte pli wo. Lè lachè, vye dezi chanèl nou vin pou konbat nou, nou rele, nou kriye, nou mande èd danwo. Alelouya! Paske n vle rete devan Bondye kòm moun ki rekonesan, paske plas sa ke nou ye la, e pa konsa konsa l la. Gon moun ki te soufri, gon moun ki mouri pou li menm. Jodi a nou pa ka jwe. E l mande nou menm tou pou n soufri jiska lamò. Alelouya! Adore Bondye jiska lamò. Se yon vi de sakrifis li ye. Nan soufrans, nan doulè, nan tantasyon, nou monte pli wo. Sèl bagay, nan moman yo, n ap mande Lesenyè, ede nou. Ede nou, Senyè. Nou vle rete, paske il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Sa vle di fò w reyèl, fò w vrè. Nan, alò, an kreyòl, m renmen nan kreyòl la, wi, men, li l an franse ak mwen non, si pa gen kreyòl la. 2 Korentyen chapit premye, 20, si m byen raple m. Sa l di? Ou jwenn li, frè John? Dans cette persuasion, je voulais aller d'abord vers vous, afin que vous eussiez une double grâce. Non, e pa sa menm. 2 Korentyen premye, vèsè 20. Ou wè, pastè Medjo, ou wè sa y ap fè nou? Car pour ce qui concerne Y ap fè nou move chofè. toutes les promesses de Dieu, Ouh, alelouya. Ann nou louwe Lesenyè avè m, pèp Bondye. Alelouya. Ann nou louwe le Dieu puissant. Ann nou louwe le Dieu puissant. Alelouya. Alelouya. Ann nou tout di Bondye pwisan. Bondye pwisan. Oh, m ta renmen pou l pwisan nan nou. Se fason nou pral adore l la. Sa Pòl di. Car pour ce qui concerne toutes les promesses de Dieu, Pour ce qui concerne toutes les promesses de Dieu, c'est en lui qu'est le oui. Se nan li ke Qu'est le oui. Qu'est le oui. C'est pourquoi encore l'amen C'est pourquoi encore l'amen par lui est prononcé. Par nous à la gloire de Dieu. Par nous à la gloire de Dieu. Le oui et amen. Sa vle di, jodi a nou bezwen pwouve Bondye sa nou tande a, nou aksepte l, nou kwè l, nou vle mache ladan l, nou vle rete ladan l, nou vle viv ladan l. Alelouya! Malgre tan difisil, tan eprèv, se wi e amèn. Si w pa kwè nan yon bagay, ou pa di amèn. Lè w di amèn, se son w mete. Lè w di amèn, se apwobasyon w mete. Lè w di wi, se kwè w kwè. Si m pa kwè, m p ap di wi. Si m pa kwè, m p ap di amèn. Konbyen moun ki kwè jodi a? Alelouya! Tout moun di amèn. Konbyen moun ki apresye pawòl sa yo? Ann ale. Konbyen moun ki apresye pawòl sa yo? Amèn. M apresye w, Pastè Siméon. M apresye pawòl. Alelouya. Ke Bondye met sou kè w pou w te ban nou. Ann ale. Et celui qui nous a affermis avec vous en Christ. Celui qui nous a affermis avec vous en Christ. Et qui nous a oints, c'est Dieu. Se li menm ki ban nou fòs ansanm avèk ou. Li wenn nou an Dye. Lequel nous a aussi marqués d'un sceau. Lequel nous a aussi marqués d'un sceau. D'un sceau. Et a mis dans nos cœurs les arrhes de l'Esprit. Konbyen moun ki apresye so sa, pèp Bondye? Jodi a, lè moun wè nou, se pou yo wè diferans lan. Se pou yo wè nou se pèp Jezi a sou latè. Se pou yo wè nou se pèp ki aksepte Jezi te mouri pou nou an. E nou deside ofri sakrifis ke l mande pou n ofri l la. Oh, jodi a m santi m byen nan fanmi sa a. Mwen renmen ministè Bondye a. Mwen renmen ansyen yo. Alelouya. Mwen renmen pastè Préval. Mwen renmen pastè Verdieu. Mwen renmen pastè Gras kòm les plus anciens. E m ap aprann pou m renmen les autres frères, petèt ki nan menm, e, kòman rele sa, jenerasyon avè m yo. Men jodi a Bondye ka leve yo nan yon dimansyon ke mwen menm Bondye pa leve m ladann. Men m di Bondye mèsi, mèsi ankò difèt ke m se yon pati nan sa Bondye ap fè sur la terre. E m tann yon bagay m pa entèlijan ase pou m ta konprann ni, men l fè m konprann ni, m ap eseye konprann ni. Jodi a sa m ap fè, m ap mande l fòs e kouraj pou m kapab pratike sa m tande a. Alelouya! Pou m kapab vin agreyab o Seyè, pou m montre l mwen rekonesan anvè li pou sa l te fè pou nou. Alelouya! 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 Bondye retire nou lwen. Bondye pran nou lwen. E fò w rete, lè w rete fò w panse a bagay sa. Ki kote m te ye? Ki kote Bondye pran m? E ki kote m ye jodi a? Kisa m vle ye nan Bondye? Nan Sòm 124 oubyen 27? Gade vèsè 7 la pou mwen. Sòm 127. Kisa? M konnen Bondye pran nou patou. Gen moun la, paran yo, se vodou yo te konnen. Yo ne nan vodou. Ap danse vodou, bay lwa manje. E bagay sa pastè Siméon ap esplike la a wi. Lè w vrèman konn ki sonje kot Bondye te wetire w, nou pa ka engra. Lè w sonje kote w te ye, kote Bondye pran w, kote l mete w jodi a, e ki gran vizyon l gen pou w, kote l vle al avè w. Se bagay ki pou fè w fou wi, tèlman w rele wi. M sonje m sou Boudon, m ap desann. Mwen menm pou kont mwen nan machin nan. Lè m fin travèse Kafou Miso. Epi m ap enimere les bienfaits de Dieu. Epi kòmsi m ta di w m santi Jezi chita sou kousen an bò kote m nan. Epi m wè m ap rele, m rele. Lè m wè m ap rele, m pakin machin nan. Epi m rele, m rele, m rele, m rele. Si te nan peyi, nan gran peyi, ou t ap jwenn lapolis gentan, wi, vini mande w sa w genyen, w ap rele konsa. Kounye a lè m fin rele, m rele, m vin nan nòmal mwen. M gade adwat, gade agoch, m pa wè pèsonn paske m sanble a moun fou. Pa gen pèsonn, mwen tout machin pase. Men m rele, rele, m sanble a moun fou. Ou konnen kèk fwa ou ka sanble a moun fou. W ap rele, ou pa malad, ou pa grangou, ou pa gen moun mouri. Men gon bagay ki nan fon kè w. Gon bagay ki jwenn kè w. L'amour de Dieu pou fou ou menm. Li fè w rele, li eksite w. Alelouya. Li kreye jwa nan kè w. Ann nou renmen Lesenyè. Ann nou renmen Bondye. Ann remèsye Bondye. Ann montre l nou rekonesan anvè l. Kòman w ka montre l sa? Pandan nou dispoze ofri, mennen yon vi de sakrifis. Nou dispoze ofri yon, mennen yon vi de sakrifis pou nou kapab vin agreyab ak o Senyè. Men ou ka vin la, ou chante vre, men sa pa vle di ou montre, se pa yon siy de rekonesans sa ye, paske ou wè tout moun ap chante, ou chante chan kò a, se bèl, e bèl chan nou. Men se lè w dakò pou w ofri sakrifis la, pou w soufri nan bon tan, move tan, e pou w di ke le nom du Seigneur soit exalté. Kite m di w sa, ou wè kò a, se yon bon kò, men l gen tout sa w bezwen ladan l. Gen bon bagay, gen move bagay tou. Lè move bagay la vini, fò w aksepte l menm jan w renmen lè bon bagay la vini. Anpil fwa m sonje, e pwofesè nou pastè Gra, li konn di yon bagay e m repete sa souvan. Li di, tande, anpil fwa nou di nou renmen kò Kris. Kiyès, kouman w fè konnen w renmen kò Kris? Gon lè, jodi a w jwenn kò a, men gon lè kò a li menm l ap dispoze pou jwenn ou. E lè kò a dispoze jwenn ou, ou pral kòmanse rantre nan dilèm, nan soufrans. Eprèv. Epi se lè sa ou pral konnen sètènman si w renmen le corps de Jésus-Christ. M pa janm bliye sa, l te konn di nou sa, kouman w fè konnen w renmen kò a? Fò eprèv yo vini pou w monte pli wo. Fò traka yo vini pou w monte pli wo. Alelouya. Lè tantasyon yo vini pou w monte pli wo. Lè yo enjirye w, lè yo pale w mal, ou monte pli wo. Alelouya! C'est alors ou glorifye Bondye. Ou di Bondye mèsi. Alelouya! Otrefwa, m pa t ap ka sipòte outraj ke m ap andire jodi a. E konsa w ka pale. Men jodi a, Bondye ban m fòs e kouraj. M ka sipòte les injures. M ka sipòte outraj. Lè moun pale m mal, m pa move. Lè moun maltrete m, m pa move. Alelouya! Sa se gras Bondye pou nou menm, pèp Bondye. Alelouya! M ta renmen yon jou pou nou jwenn kò a tout bon. Ann ale kote m te di a. Men sa Bondye fè pou nou. Sèvitè ap di. Sòm 127, 4. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. E pa li, genlè e 124 la. 124, vèsè 7. Ah, sans l'Éternel qui nous protégea. Qu'Israël le dise, sans l'Éternel qui nous protégea. Quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants. Quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés. Les torrents auraient passé sur notre âme. E poko li non, nou sonje vèsè sa kote chapit sa, nan Sòm 1. Li vèsè 5 la mwen. Se kote. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Exactement. Verset 5. Béni soit. Tout moun di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ki pa fè ki sa, Pastè John? Qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Ki pa livre nou an pwa a lè dan, tankou ti zwazo ki san mèt, ki san repondong. Nou pa ti zwazo. Nou pa nenpòt pèp. Men nou rele pèp Bondye. Pastè Verdier di Bondye nou an gran. E nou menm pèp Bondye nou gran. Paske Bondye nan nou menm. Alelouya. E de jou an jou n ap vin pli gran. Paske n ap soumèt volonte nou anba volonte Bondye. Alelouya. E n ap lite pou sa, n ap goumen pou sa. E fòk nou reyalize sa. O non de Jezi. Alelouya. Sa l di? Notre âme s'est échappée. Notre âme s'est échappée. Comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Ou konprann sa sa vle di? Ki lè w konprann vèsè sa, sa fè w sonje kote w te ye, kote nanm ou t ap peri. Y ap ofri w syèl. Mande yo sa syèl ye, yo pa konnen. Y ap ofri w lavi etènèl. Mande yo sa lavi etènèl ye, yo pa konnen. Alelouya. Men nanm nou chape. Kiyès ki fè sa pou nou? Kòm lwazolè, Comme l'oiseau du filet kòm lwazo, nanm nou chape kòm lwazo di filè de lwazelè. Lwazelè, se ki sa yo rele lè fo lidè. Li pa konn anyen nan Bib sa. Yo pa konn revelasyon pawòl Bondye. Men Bondye ki wè nou te tankou ti egare. Epi li benediksyon l pou nou, amou l pou nou, li renmen nou, li retire n nan zòn sa. Jodi a l mete l nan yon zòn kote nanm nou ap rejwi, kote nanm nou ap beni. Oh, m santi m byen, pèp Bondye. M santi m trè, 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 trè byen. Nou gen dwa pa gen anyen natirèl nan mond sa. Nou pa gen lajan, nou malere natirèlman. Men nou gen yon trezò ke lemonn pa ka posede. Nou gen yon trezò lajan lò pa ka ba nou. Si n konprann bagay sa ke Bondye ba nou an, n ap aprann renmen ministè sa. Si n konprann pawòl Bondye, n ap aprann renmen Jezi avèk tout papa l. Si n konprann pawòl Bondye, sen yo ap aprann renmen sen k chita kote yo, k ap fè efò pou yo sèvi Bondye. Si n konprann pawòl Bondye, ministè sa ap fè efò pou nou mare ansanm nan aranjman Bondye a, nan lanmou Bondye. Alelouya, alelouya, alelouya. Verite sa fè w renmen moun. Verite sa fè w renmen minis Bondye yo. Lè w konprann li. Mèsi pou lapawòl. La parole de Dieu, mwen menm m bezwen pou m rive nan yon moman, m pa konn pou tout moun, pou m gon temwayaj vivan. Pou m pa di Pòl te di, men mwen menm pou m di, paske sa Pòl te santi a, li te di l gon lè l pa t ka di l. Men l rive yon lè l santi yon bagay, gon bagay ki deplase, gon lòt bagay ki pran plas. M gen bagay nan mwen m bezwen deplase, e pou sa k reyèl la pran plas. Pou m ka di la parole de Dieu est vivante. Ki kote nan mwen? La parole de Dieu efficace. Ki kote nan mwen? Elle est vivante, pa vre? Plus tranchante. Plus tranchante. Une épée quelconque à deux tranchants. Nou konprann sa sa vle di. L'ancien et le nouveau, k ap amonize anndan lavi w. Une épée quelconque à deux tranchants. Epi kisa l ap fè? Pénétrante. Jiska fè kisa? Jiska pataje âme et esprit, jointures et moelles. Elle juge les sentiments et les pensées de notre cœur. Alléluia. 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 Jodi a, m ta renmen bay tout atansyon à la parole de Dieu. Pou travay sa fèt. Epi yon jou, m va santi tout libète m. Pou m di sa, wi, l vivan. M te malad, m santi la parole de Dieu geri m. Alléluia. M te malad, medikaman sa ke ministè a ban mwen an, li trete m. Alléluia. Jodi a, m kapab vivan. E non sèlman vivan, m pisan. Paske Bondye vivan nan lavi m. Alléluia. Alléluia. E n ap travay pou nou viv yon fason. Si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ. Epi se reyèl, pou li reyèl, wi, pastè Luc. E pa nan bouch, di fèt ke l ekri nan Bib la, men nan lavi m. Ann travay pou sa non, pèp Bondye. Ann travay pou sa non. Alléluia. Alléluia. Paske ou pa ka temwaye pou lapawòl si l pa fè anyen nan lavi w. Pou temwaye pou lapawòl, fò w santi gon travay ke l fè. Se sa k fè pawòl Bondye ban nou an pa nenpòt pawòl. Se yon pawòl ki soti d'en haut. Transmèt au ministère. E ministè de Dye li menm, li pran l ap travay nan lavi sen Bondye yo. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kenbe nou ansanm. Ann renmen Bondye plis ke n te janm renmen n avan, mes frères. Ann sakrifye lavi nou pou travay sa. Ann kontinye fè li. Ann kontinye renmen pèp Bondye a. Nou menm pèp Bondye, ann kontinye renmen minis Bondye yo. Pa pale yo mal, pa kritike yo. Menm lè yo gen ti pwoblèm, ti defo, men priye pou yo. Alléluia! Paske Bondye konn poukisa l mete yo la. Que le nom du Seigneur soit béni. Que le nom du Seigneur soit exalté. Alléluia! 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 Ouh! Ouh! Oh, alléluia, alléluia, alléluia. Louez le Seigneur, peuple de Dieu. Louez le Dieu de Dieu, le Seigneur des Seigneurs. Louez-le, li digne de louange, li digne de gloire, li digne d'honneur. Alléluia. Minis Bondye yo, mwen renmen nou ak tout kè m, paske sa k nan mwen an, pa mwen ki te jwenn li, se nou menm. Nou te peye yon pri. Nou pa t rete atache avèk sistèm kote nou te ye a, men nou te soumèt a pastè Nick, a levanjil ke l te pote a. Jodi a, mwen menm ki vin aprè, mwen ti kichòy, m ap bat bouch mwen tou. Alelouya. E pa blag. E pa blag. Ke Bondye beni nou. Lè w ka konprann ti mòso lapawòl k ap anseye nan kò w, se yon pèp beni. Paske gen zye pou yo wè, zòrèy pou yo tande, men ou ere, paske zye w wè. Ou ere, paske zòrèy ou ka tande. E Bondye ba w entèlijans pou w ka konprann. Que le nom du Seigneur, ke Bondye nou nan syèl la kontinye rete avèk nou. Ke Bondye vin pli pwisan nan nou menm de jou aprè jou. Priye pou ansyen nou, les plus anciens, pou Bondye ba yo lavi. M bezwen pou pastè Préval. Gen de vye pawòl m pa renmen tande menm. Lè pastè Verdi ap di, Li menm ti rès pastè Préval, ti rès pastè Védieu, ti rès pastè, m pa renmen bagay sa. Nou menm fwa nou se je ne mourrai pas. Je vivrai et je raconterai. Pastè Cam, nou p ap mouri kounye a. Mwen ap vin nou di yon polka, polka sou mwen. Yè m rankontre avè w, m ale ak chagren nan tèt mwen. Paske m wè w yon ti jan, yon fason m pa renmen. Pandan m ap vin la nan wout la, m ap di byeneme yo sa. M di, a yè m kontre a pastè Cam, m pa renmen jan li ye a ditou, ditou, ditou. Sa pa fè m byen. Nou renmen, nou se frè. Men m bezwen Bondye touche ou, jèn gason toujou. O non de Jezi. Alelouya. M vle pou w kanpe sou de pye w. Epi yaya kò dans le Seigneur. Moi, je ne mourrai pas. Je vivrai. M gen travay pou m fè toujou. M bezwen pastè Préval anpil anpil. M bezwen minis sa yo anpil anpil. M bezwen pastè Almanò. M bezwen pastè, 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 pastè. Menm lè w pa ou pa isi, ou se Bouklin ou ye. E pastè pou ye tou. Se yon doktè de la parole, pastè Ògaye. M bezwen pastè. E ou menm wi pastè Brismac ki fè m bliye non w nan. M bezwen pastè depi pastè mwen. Jodi a li t pastè m. Pastè mwen, pastè Joe ale. Moun te renmen anpil, li ba nou pastè Lionel. Bon, ou wè, m sonje gon ane nan mwa sa nou t ap soufri anpil. Gon mwa k ap vini, se yon mwa desepsyon kote li pran sèvitè sa nan men nou. Jiskaprezan nou tris, nou pa janm bliye sa. Men jodi a l ban m pastè Dipi m. Mwen di tout moun ki pa vle pastè Dipi fè sa w vle ou menm, si w pi gran ke Bondye, fè sa w vle. Bon mwen menm se li Bondye ban m jodi a, e m di l mwen vle soumèt avè l e de tou kè. Sa m ap defann? Se aranjman Bondye, se yon prensip, se yon lòd. Ou konprann? Se lavi etènèl m ap defann pou m ta fè ti ògèy o pastè Dipi pa ka pastè m. Bon ou wè, li pastè m mwen menm. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Epi pastè Préval ou poko nan mouri menm. E priyè nou e m kwè Bondye ap tande priyè nou. Ou wè sa k fè w la toujou, ou gen travay pou fè. Ou poko fè l. E pou Bondye bay pastè nou fòs pou l kanpe la pou l anseye nou menm jan oparavan. Epi ban m pastè Siméon. Ke Bondye beni nou. E manje a kwit, men siman y ap wè si y a mete l pi gou. Donk, ann nou priye pou resèt yo sispann. Paske siman se resèt ki kenbe manje a dèyè toujou. Donk, se premye eksperyans yon reyinyon konsa. Donk, se pa reyinyon nou li ye nan Leyogàn, se yon bagay n al mande. Pa bliye se reyinyon minis lan k la. Li te dwe lendi, madi. Men yo akòde nou pou l vandredi, samdi. Yo te tou wè pral gen anpil, anpil bagay nan reyinyon sa. Paske reyinyon minis anonse vandredi, samdi. Donk se si ke pèp pral anvayi nou. Paske l tou chanje an reyinyon ouvè, an konvansyon. Donk, kontan se yon konvansyon, se kote doktrin ka glane, anpil pawòl, nou wè li anonse koulè avèk pastè Siméon, e rekonesans la, la manifestation de l'appréciation, de la reconnaissance pour le travail de Dieu, pour l'œuvre de Dieu dans la vie nou. Donk, nou prale, men m vle, se pa nou vrèman ki moderatè reyinyon. Mwen menm, pastè Michelet, pastè Japhet, pastè Lik, e nou aranje pou frè nou yo. Lè n chita la, pran kontwòl reyinyon an. Si nou pa kanpe, nou gen pa jwenn moun kanpe. Lè mizik la ap jwe, lè pèp la dwe kanpe. Se pa mwen ki pral di les bien-aimés de l'international pou m ap apresye yo. Se nou, se reyinyon nou. Si nou ban m fè, m ap fè. Men se pa nou vre. Nou vini, nou ka modere yon bagay, ouvè reyinyon an. Men si nou pa kanpe, nou pa ka jwenn moun kanpe. Kouman pastè Préval la, m pral kanpe sou li pou met moun kanpe? Nou leve, wi, men Paske m di sa paske m konnen. Avan m ap pale. Men, m konn sa m ap di a, wi. Mete rekèt nou la. Mete yon rekèt devan nou. Pou nou gen otorizasyon pou nou fè. W ap pran nòt. Bon, sa, ou wè l pa vle di l nan mikwo, m kite l. Bondye beni nou. Ann nou leve men nou adore le Seigneur, pèp Bondye. Mèsi Senyè. M santi gen anpil bagay ki pral pase nan reyinyon sa. Demen, si Dye ve, aswè a, dimanch maten, tout anlè a pral gen moun. E aswè a, n ap reyini, nou pral manje la byen vit. Menm si ou wè yo pran ti bagay sou nou, n ap manje byen vit. Epi n ap fè yon ti prepare nou 6 è boul. N ap start kamyon an. Ben nan m santi fanfa aprè la, nou pral ba yo manje. 6 è. 6 pou 9. Au nom de kiyès? Donk, nou kontan. Mwen menm, youn nan moun ki beni m, se pastè Olga. Se yon enfatigab. Il est vrai que li sòti Ayiti nan jibile, li ale Giyàn, li retounen, li gen youth meeting nan. Li gentan fè yon plonje Florida nan yon reyinyon. Mwen konnen l pa t ap vini, men l di m l ap vini. Li vini vre. Oh, sa se yon amour pour le corps de Christ. Kòman ki apresye sa, hein? Mèsi Senyè. M pa, e pa mwen vrèman ki pral t ap di l sa, men kòm pastè Préval ban nou dwa pou nou apresye prezans li. Donk nou apresye prezans li. Donk nou kontan wè frè Mixo, pastè Mixo, avèk pastè Sylvain nan Boca Raton. Donk, yo gen bon lespri, yo resevwa moun lè yo pase lakay yo. Donk, m kontan wè li vini nan reyinyon sa. Kiyès frè nou genyen avèk nou? Genyen Kanada la. Pastè Kanada, ou mèt kanpe pou yo wè w. Donk, frè Berthony, se pastè de legliz de Montréal. Donk, se yon frè ki ap travay. Te kòmanse avèk pastè Xavier, kounye a li gen pou l chofe zòrèy li pou kont li, pou nou wè sa Bondye ap fè pou li. N ap priye pou li. Au nom de Jésus. Kiyès ankò la nou genyen? Bon, nou sot Tampa. Se yon bòdè Dorsey. Se nan legliz pastè Francoeur Fenelon. Donk, se yon asistan nan legliz Tampa, youn nan pastè yo. Nou louwe Bondye yo la. Nou pa gen lòt? Oh! Bon, se paske m te wè gen yon lòt pitit, yon bon gason. Donk, sa se yon ti detay. Bon, pastè de legliz de Tampa avèk nou. Kiyès ankò? Nou pa ta renmen pase yo sou silans. Il est vrai que li bonè, men nou kontan wè nou tout. Se reyinyon nou, se vre, yo ba nou li. N ap priye aske tout bagay pase byen, men nou vle yo lage nou. Oh, gon frè ameriken avèk nou. Li sòti Portland, Oregon. Lwen. Se avèk kiyès li ye? Se avèk Pastè Eric. Donk, n ap fè plas pou li aswè a oubyen demen maten pou li di sa Bondye met sou kè l. Donk, ann nou di sa. Nou pa bezwen, si w ret deyò, lè nou pral bay manje, ou p ap manje. Si w pa nan yon komite a badj sou ou, pa ret deyò. Paske lè tout moun fin manje, komite yo pral manje, lè sa yo p ap ba ou manje. Depi w wè yo pale, yo pral manje, tout moun ki bezwen manje, rantre andedan. Minis yo ap fè yon aranjman, pa pou tout. Nou gen yon ti aranjman pou nou separe yo, pou y al manje. Men, nou p ap ka bay tout, nou pa gen sal a manje pou tout. Donk, gen anpe ki pral sou tab, anpe ap pran menm manje a, byen prepare, take out. Pran l vit pou nou prepare pou 6 è a. Donk, silvouplè, plas yo, lè nou di pastè responsab, les plus anciens, ke nou dwe bay doub onè, ou menm si onore sèlman nou dwe onore w, ou pa bezwen yon doub onè. Pa al pran plas kote gen doub onè a. Èske nou konprann sa? Nou menm n ap onore w, men genyen n ap bay doub onè. Alelouya. Donk, se minis nou ye, nou tout. Mwen menm se yon ansyen nan bay manje, nan Dèlma 9, pòt nimewo 1. Dènyèman, pastè Olga di m te pase anba men w, wi. Ou te di. Ou wè si al sonje aprè prè de 30 konbyen ane, li sonje li te pase anba men m. Men se pa fòt nou, nou te di vre. Donk se sa k fè, si nou di w yon bagay ou pa fè li, n ap pase avèk amwari nou. Donk ke Bondye beni nou. Donk, nou pa bezwen pè, se menm manje yo. Nou gen ase bwat pou tout moun. Y ap prepare manje w, y ap pote l ba ou la a. Sèl bagay, pa lage grenn diri, pa lage manje atè, pa bay timoun manje pou l gaspiye, pou gaye l, pou lè n fini, pou n pa bay twòp travay, pou nou ka rantre vin adore Bondye ankò. E bwat la, depi w fin manje, ou mèt depoze l devan pye w la. Paske w ap jwenn prefè yo k ap pase, pran yo, clean tout bagay rapid. Men pa gaye l, pa bay sachè dlo. An nou kenbe plas la pwòp pandan jou sa yo pou nou adore Bondye. Epi building nan, nou wè kòman twalèt yo ye, menm si yo pa fin kòrèk, se yon twalèt night club. Donk, men an nou travay pou nou pa kite anyen kòm plenyen dèyè. Se pèp Bondye nou ye. Donk, nou renmen espas sa, nou beni Bondye pou yon òm ki te gen vizyon nan Leyogàn pou l fè yon tèl eksplwa. Donk, n ap sèvi avè l e n ap priye pou l fini. Si Bondye poko ban nou building nou, chak tan n a reyini ladan l. Men n ap espere yon jou, Bondye a ban nou ase, yon bèl kote pou nou gen yon building tou. Nou pa di l ap tankou Montè, men l ap pitit Montè. O non de Jezi. Kòl ki ka leve men nou avèk mwen, louwe Lesenyè. An nou louwe l ankò, alelouya. Donk mwen wè mesaje yo ap vini, sa si mwen yo pote yon nouvèl. Alelouya. Donk, an nou mete nou debou pou nou louwe Lesenyè e priye. Priye pou nouriti nou. Priye pou jou sa yo, kwizin yo, yon ti jan fragmante, paske nou pa gen de plas ki pou pran tout bagay yon sèl kou. Nou konnen, byeneme yo, se diferan legliz ki mete yo ansanm k ap fè bagay la. An nou priye pou Bondye mare tout endiferans, tout vye pwisans, tout vye fòs Wi, nou mèt kite valiz yo, paske y ap gen moun sou chè a k ap pran swen tout bagay. Au nom de Jésus. Konn ki kwè priyè sa bon? Lè w mete legliz, plizyè legliz ansanm, gen byenneme se pandan y ap travay la, youn ap rekonèt lòt. An nou priye pou pa gen anyen kòm pwoblèm, pou youn sipòte lòt, epi pou yo wè yon sèl bagay, reyisit reyinyon an. Konn ki kwè Bondye kapab? An nou priye ansanm. Céleste Père, Papa nou ki nan syèl la. Oh Senyè, nou remèsye w pou moman beni sa. Oh, jodi a se yon bòn jounen. Sa make vrèman kòman rès wikenn nan pral ye. Pè, nou mande w, Senyè, ou la deja. W ap pran kontwòl tout bagay. Men nou mande w, Senyè, travay nan mitan byenneme nou yo k ap travay. Pwoteje yo, Senyè. Ede yo, de sòt ke pou tout tansyon, tout vye sik, tout vye kolestewòl, tout vye doulè rimatis kapab disparèt. Tout vye fòs lespri imen, tout vye lespri de lòm kapab bare. Afen ke reyèlman, Senyè, va gen Lespri Bondye k ap sipòte youn lòt. Pè, nou mande w, Senyè, yo va travay dan linite pou lèv ou, Senyè, oh, kapab evolye pou jou sa yo. Pè, nou priye w, Papa, pou make yon diferans nan Leyogàn avèk pèp ou, ki yo menm tou yon pèp ki diferan. Pè, nou priye w, Pè, o non de Jezi, Pitit ou ki viv e ki renye au siècle des siècles. Alléluia. An nou louwe le Seigneur. Alléluia. Oh, merci Seigneur. Alléluia. Oh, oui. Mèsi, chita. Fanfa chita nan plas li. Gen ban, gen chèz ki vid andedan, tout byenneme ki pa gon badge, nou di, yon badge, si w ap manje si w deyò, chita andedan. Pou ke pa genyen pwoblèm. Epi tann, y ap rive sou ou. Pa gen afè manje fini. Au nom de Jésus. Pa gen manje k ap fini. Ok, nou pa bezwen pè, pa gen manje k ap fini, ni vyann ki fini. Gen pafwa moun ap kouri pou yo ka gentan jwenn yon vyann devan. Gen pafwa tou yo jwenn yon ti zo. Men tout manje ap gen vyann, au nom de Jésus. Non, n ap fè les plus anciens. Wi. Ale anvan. Ah, men ou ap swiv. Yeah, y ap swiv. Ok. Di tout moun tou gon enfimri la, si yo gon tèt fè mal oubyen kèk tansyon. Ok. Gon enfimri nan lòbi a. Yeah. E pastè Michelet ap devan, frè yo, les plus anciens ap swiv pastè Michelet. N ap pale, n ap tande sa. Komite 7 lan, pastè Olga, pastè Rabel et les plus anciens. Les frères venant de l'extérieur. Et pastè Lemoine. E nou swiv frè yo. Byenneme ki sòti. Oh, nou gen Gwadloup. Nou bliye frè Gwadloup la, frè Léon Florial. Se pitit pastè Léonce Florial ki te, nou sonje ki te mouri nan batiman. Li se yon pwisan predikatè nan Gwadloup. Fòk nou rive pou nou ta wè. Mwen m ale m wè, m temwaye. Oh, se konsa yon homme de Dieu ale, Bondye pran youn nan twon li. Donk, n ap priye pou jèn gason sa, pou Bondye fòme l, wetire tout ti louk sou li. Li pral yon flèch egi ki kapab nan karakwa kò a, ki kab ale klere yon zòn. M santi Bondye ap beni l. Fòk nou apiye sa e priye pou yo, o non de Jezi, pou tèt yo ret sou plas yo, pou yo pa vin gen matèt, matèt, matèt. Donk, nou kontan wè frè Léon, sòt Gwadloup. Donk, li vin nan zòn nan. E ou pa kanpe, frè Léon. Yo pa. Epi ou twò lwen. Si w ale Ozantiy, se li, yo menm pral resevwa w. Frè Gérard. Frè Gérard Baptiste, se ansyen fidèl pastè. Pastè Clément. Li marye avèk fidèl pastè Clément. Yo sòt Gwadloup. Gen yon lòt ankò ki sòt Gwadloup. Kote li? Yo vini espesyalman, frè e sè Mais il dit, yo sòti Gwadloup, yo vini espesyalman pou reyinyon an. Frè a pa la nan komite. Donk, gon enfimri la. Tout moun ki nan reyinyon an gon malèz, on tèt fè mal, on vant fè mal, on bagay, nou gen medsen, nou gen enfimyè kalifye. Pou laba, nou ta di nou gen RN, RN. E pa LPN, non, RN. Donk nou gen bon enfimyè, selon ayisyen, selon langaj pa nou, avèk medsen k ap pran swen la nan enfimri a la. Donk nou byen ekipe, nou gen Jezi, nou gen tout ti sa nou ka genyen, o non de Jezi. Bondye beni nou. E nou priye deja, pastè, nou priye deja. Ok. Bon. Wi, nou pa bezwen di sa nan mikwo. Mentnan, nou mèt kòmanse ale, pa de pwoblèm. Nou mèt kòmanse ale. Lè pastè Préval vini, n ap mennen l ale. Li tou deyò. Ok. Ok. Nou mèt pase. Ale non. Jacques, ale non. Wi. Ale avèk yo. Fò yo te, wi, fò, ou mèt tou ale. Kite l. Pa genyen la. Pa genyen, pa genyen. Mwen la. Wi, nou pa gen pwoblèm. Wi. Sè Lionel avèk Sè Dupuis. Ok. Dakò. Thank you. Frè Léon, frè. Frè Mixo. Hey, brother. Pastè Gala. Si gen kèk madan minis nan minis sa yo ki gen madanm yo nan building nan, nou mande w rejwenn yo. Si ou pa yon pastè responsab, pa ale. Epi kite etranje yo avèk les plus anciens chita dabò. Apre sa, n a resevwa lòt moun yo. Pastè Mathieu. Pastè Mathieu. Gérard, frè Gérard, ale non, ale manje. Ale. Madan pastè yo. ak Papa. Kouvri nou, antoure ak yon Dye de temwen. Men Bondye ap fòtifye jodi a. Nou pa sèl, Jezi ak Papa kouvri nou. Wi, Bondye ak yon Dye de temwen. Amen. Kòman sa va? Bondye. Paske nou va bay bwa, pla an bwa. Wi.